Laponyèt oubyen mastibasyon se youn nan pratik seksyèl ke ni fanm, ni jèn gason ann Ayiti genyen, men ki toujou rete tabou anndan sosyete a. Si gen yon kategori moun ki wè li nòmal, e gen yon kategori tou ki wè l se yon move bagay. Sitou pou kretyen yo ki atribiye l ak bagay satanik. W ap swiv avèk nou Tapi Verite, non pa m se Dania Love. Avan menm ke nou rantre nan sijè a, n ap envite w swiv reyaksyon kèk jèn sou konsèp sa a. Laponyèt oubyen masturbation. Pou mwen menm, laponyèt la, li se yon èd pou yon jèn gason, nan ki sans? E se paske, tankou, lè ke ou twouve w nan yon sitiyasyon, swa ou strese, ou di mwens ou anvi fè sèks ou, ou pa jwenn yon moun nan moman sa a pou fè sèks la, ou oblije ou mastibe. E anplis tou, ou konn anvi fè somèy pou w byen rapid, lè w pa gen somèy, ou mastibe, e ke m panse mastibasyon gen anpil lòt bagay li ede moun ladan l. Laponyèt lan li menm, se lefèt ke gason an, li gen yon moun nan lespri l, epi li rantre nan douch lakay li, swa li rale chanpou l, oswa konsa, jan l ap satisfè, epi l rale peni l, sa moun yo rele zozo an kreyòl la, li mete l deyò, epi l kòmanse fè sèks. Men sensèman se yon bagay ki bon, se yon bagay ki bon. Nòmalman, e gen de moun li bay ti pwoblèm ki konn fè li, e lè moun nan fè li kòmsi li konn bay ti pwoblèm, konn fè yon ba l ti tèt fè mal, fè janm li ap tranble, tou sa. Men mwen menm m sonje lè m te fè l la, li pa t ban m tout pwoblèm sa yo. M kapab di mwen menm se yon sèl pòz ke m bay. A vle di m pase chanpou m, e m kouche sou do, ou konprann, epi m ap travay. Se la m jwenn satisfaksyon, ou konprann. Men, sèks la se pa avèk yon moun, kòman fizikman, men se yon moun ki nan lespri l, epi l ap itilize de men l, l ap bat li. E m te gen yon zanmi m ke m te konn pale avèk li, ki te konn ap pataje eksperyans li vrèman avèk mwen sou kesyon laponyèt la. Li di m li menm lè l ap fè l, lè l pi bon pou li se lè l itilize likid la. Gon zanmi tou ki te fè m konnen ke se lè l itilize savon an. Mwen menm, franchman, m pa konn itilize bagay sa yo. Bon, mwen menm, pèsonèlman, sa fè m ri, epi tou, m pa gen ankenn pwoblèm ak sa. Paske se tout dwa moun nan pou li gen dezi e pou l satisfè tèt li. M renmen sa wi. Li jis yon èd. Men tankou plezi ke ou jwenn nan yon fi ou pa jwenn li lè w ap mastibe. Non, m pa gen pwoblèm ak sa non. Paske moun nan ka prefere sa. Se tout dwa moun nan. Li ka prefere laponyèt la plis ke sèks lan. E gon bagay kòmsi pou tèlman renmen, yon manje pou tèlman renmen, ou te mèt jwenn yon lòt manje, w ap toujou prefere manje l. Donk, sa pa okenn pwoblèm pou mwen. E m sonje dènye fwa m te fè li, donk se te vrèman a menm konsa, pandan m nan douch, m pral benyen, epi m te, bon, m gon anvi, m santi, waw, m gon bezwen, donk m annik nòmalman antre nan douch la epi m fè li, epi lè m fin fè li, m benyen, ou konprann? M benyen, men sensèman lè m fini aprè, mwen te vin kòmsi fè yon ti kouche pou m alèz, paske m santi m gon enèji ke m pèdi, ou konprann? Donk ki te fè ke m pran yon ti tan m kouche, epi pou m reprann mwen. Men, se yon bon bagay li ye. Medam yo konn fè l wi, men bon mwen menm, mwen menm m pa renmen fè l, m pa pran plezi ladan. Pa egzanp, lè w ap mastibe, se ou menm ki kreye yon imajinasyon nan lespri w pou ke w kapab jwenn feeling ke w bezwen an. Men ki kontrè a fi a, se fi a k ap ba w plezi a. Ou konprann? M eseye deja, m pa jwenn plezi ladan. Pa egzanp, lè w twouve w nan yon sitiyasyon, ou pa jwenn fi a, se li k ranplase l. Men, m pa pral di, tankou mastibasyon ka ranplase yon fi. Vwala, nou tounen. Pa bliye w ap swiv Tapi Verite. Jodi a nou gen yon envite avèk nou ki se Rolex Mondestin ki pral abòde pou nou si bèl sijè sa a ki se laponyèt. Bonswa, se yon plezi pou m kapab genyen w sou plato Tapi Verite. Bonsoir, mademoiselle Dani Love. Bonsoir tout moun k ap gen chans pou tande nou jounen sila. E jan ou sot mansyone la, mwen se Jean Rolex Mondestin, m se medsen, m se psikopedagòg egalman. Se yon plezi pou m avèk nou nan Ta Pi Verite, pou m demistifye yon tèl sijè, kwa. Ok, mesye Rolex, se tout yon plezi pou nou kapab resevwa w jodi a. Anfèt, nou pral pale enpe de mastibasyon oubyen laponyèt, jan ke anpil moun renmen di l nan lang kreyòl oubyen franse. Jisteman, masturbation an franse, laponyèt an kreyòl. Donk, se yon pratik, se yon pratik seksyèl, kote ke moun nan jwenn yon otosatisfaksyon seksyèl. Donk, li gen yon similasyon, m kapab di, li fè nan ògàn jenital li, pou l atenn ògasm. M kapab di pa definisyon, laponyèt lan oubyen mastibasyon an, se yon pratik seksyèl ki fè moun nan fè yon otostimilasyon seksyèl, sa vle di li touche ògàn ewotik yo, pati jenital li, nan lide pou jwenn yon satisfaksyon seksyèl, poukisa m pa di yon ògasm. Ok, mesye Rolex. Gen moun ki nan yon apwòch espirityèl ki fè konprann ke se yon bagay dyabolik. Kisa w panse? Bon, pratik mastibasyon an li menm, li genyen de moun ki pou, gen de moun ki kont. Moun ki kont pratik sila yo toujou avanse laponyèt la kòm yon peche. Donk, se kèk bagay ki contre nature. Eben, se de apwòch moral ke yo ye. Men gen de moun ki pou laponyèt lan. Te genyen yon deba ki fèt nan domèn sila, paske sijè sa se yon sijè ki kontwovèse, gen moun ki pou, gen moun ki kont. Men jeneralman, moun ki kont pratik sa, yo toujou avanse de agimantasyon sou plan relijye. Donk, li pa moral. Ebyen, moun ki pou laponyèt la toujou avanse agiman ki fè konprann ke se yon pratik ki bon pou sante mantal ou. Se yon pratik ki la tou pou pèmèt ou jere strès, li redui anksyete. Donk, yo montre yon ansanm de byenfè ke laponyèt la li menm li gen sou lavi moun. Apwòch relijye ki fè konprann laponyèt la ta ka yon move pratik, yon peche, li pa chita sou okenn agiman syantifik. Ok, anfèt, èske w ka di nou ki kote kòmsi laponyèt la li menm li sòti? Bon, anfèt, laponyèt se yon sijè ki vye nan sans ke mond lan vye a. Toutan gen moun, laponyèt lan te toujou egziste. Men, m kapab di premye tèks syantifik ki ekri sou laponyèt lan li menm, li parèt nan ane 1710 a 1712, kote ke yo te montre laponyèt lan kòm yon move pratik. Men o kou de devlòpman laponyèt la nan sosyete an, vin gen dè etid ki ap fèt sou li, pa egzanp, te gen dè etid ki fèt an 1960, e resaman, yo reyalize dè etid an 2016 ki montre ke ide resi ke nou te gen de laponyèt lan, se pa sa ditou. E se sa ki fè ou vin jwenn plis moun antre nan pratik lan. E yonn nan fè ki remakab, se pa le fèt ke yo konstate nan yon etid resan ki fèt an 2016, ke toutan moun nan gen pi gwo nivo edikasyon, moun ki diplome a linivèsite, li gen plis chans pou li bat laponyèt. Li bat laponyèt plis. Sa vle di toutan nivo l pi wo, li bat laponyèt plis. M panse sa pèmèt aske li depase yon ansanm de tabou ki te genyen sou sijè sa, epi li vin emansipe e ke li wè sa yo te konn ap di l oparavan an, se pa sa l ye an reyalite. Ok, ok, anfèt, m konprann. Kounye a, ann gade kèk byenfè laponyèt genyen. E ann gade kèk byenfè, kòmsi m kapab di, laponyèt kapab genyen kay kèk moun ki pratike l. Anfèt, laponyèt tèlman gen byenfè nan apwòch medikalman palan, de manyè syantifik, laponyèt gen anpil byenfè. Youn nan byenfè yo se ke li redwi strès, li redwi anksyete. O moman ke moun nan li menm l ap bat laponyèt la, gen liberasyon de des endorphines, ke des hormones du bonheur. Donk moun nan santi yon santiman de bonè. E gen des études ki menm montre ke laponyèt lan, e yo itilize li à des fins thérapeutiques. Donk yo ka konsidere laponyèt la kòm yon terapi. Laponyèt lan tou, nan byenfè li yo, e laponyèt lan pèmèt moun nan konnen kò li. Sitou lakay fi an, laponyèt lan redwi fristrasyon seksyèl yo. Fristrasyon seksyèl kòman? Yon fi ki pa janm atenn ògas li pandan ke li nan relasyon avèk gason senpleman, e ke pandan l ap stimile kò li, l ap touche yon ansanm de pati ewojèn, pati sansib lakay li, li vin dekouvri kò li, li konnen ki kote pou l touche pou l jwenn plis plezi, e ke moun sa a yon bon jou, pandan l ap fè otostimilasyon an, ke nou rele laponyèt oubyen mastibasyon, bon, m pa konnen an kreyòl kòman ou pral di pou fi yo, men an fransè se la masturbation féminine. Eben, fi sa a, lè l tonbe sou sansasyon sa a, l santi l libere, yon ansanm de fristrasyon ki te fè l kwè ke li pa t ka jwenn plezi, fi ki twouve ògas yo se de fi beni, etsetera. Epi tout fristrasyon sa yo, yo menm, yo bese. Etan done ke laponyèt redwi strès, laponyèt favorize somèy, pèmèt relaksasyon. Gen de moun ki bat laponyèt pou relakse yo, gen de moun ki bat laponyèt tou, se jis pou yo jwenn somèy. Donk, m kapab di sa yo se yon ansanm de byenfè ki genyen nan pratik laponyèt. Ebyen, dòk, ou vle di mesye dam yo, ey bat lapopo? Bon, jiska prèv di kontrè, yo te pale de yon kantite fwa yon moun pa ka bat laponyèt, si l bat li tan fwa, bon, li pral gen tèl pwoblèm, li ka avèg, li ka gen pwoblèm sèvo. Donk, sa yo se de zide resi ki pa genyen kenn prèv syantifik, pa gen kenn agiman syantifik sou sa. Moun nan bat laponyèt an fonksyon de kapasite li, an fonksyon de bezwen seksyèl li, an fonksyon de atant li. Vwala, si li ka bat laponyèt 15 fwa pa semèn, li bat li, 15 fwa pa mwa, li bat li. E gen etid ki te reyalize ki montre ke, yo fè etid lan sou 3000 etidyan, e nan tranch daj 18 a 22 zan, yo konstate ke 95 pousan gason bat laponyèt. E 36 pousan gason ki bat laponyèt ap kache ke yo bat laponyèt. Donk, epi yo wè nan 95 pousan sa yo a, nan moun ki an koup yo, genyen 10 pousan nan moun yo ki bat li, bon, gen 10 pousan, nan 95 pousan, padon, moun ki an koup yo bat li 10 fwa pa mwa. Alòske moun ki pa an koup li, koup yo bat li anviwon 16 fwa pa mwa. Se jis yon fason pou montre nou, nou an koup, moun yo bat laponyèt lè yo an koup. Yo selibatè, yo bat laponyèt. Donk laponyèt lan, se yon aktivite ki pwokire yo plezi, e m pa wè kenn rezon pou moun nan li prive l de yon tip daktivite seksyèl. Ok, donk ou sot di nou konsa ke gen moun ki an koup ki bat laponyèt. M panse ke yon moun ki an koup ki bat laponyèt, èske w ka di nou kisa kòmsi moun sa jwenn ladan l? Paske m panse se yon dezi seksyèl li ye. Men, yon fwa ke m panse moun nan genyen yon patenè, poukisa li oblije bat laponyèt? Bon, se moun nan pou m ta mande. Men, si m vle tyen kont de mwen menm pèsonèlman, moun nan konn pa la. Patenè ou konn pa la, ou oblije, ou genyen, ou gon eksitasyon, ou gon dezi, epi ou bat yon laponyèt. E apre sa, moun nan konn fin sòti nan yon rapò seksyèl ansanm avèk patenè l, li pa jwenn satisfaksyon. Li pa jwenn satisfaksyon, li mezi pou l bat yon laponyèt. E mwen menm, de manyè pèsonèl, m pa jwenn kenn mal nan sa. Ok, se byen. Nou sot gade kèk byenfè e laponyèt la kòmsi genyen ladan l. E kounye a nou pral gade kèk mal kòmsi laponyèt la fè kay jèn yo, oudimwens kay moun ki pratike laponyèt. Anfèt, jan nou di l dè le debi, genyen de moun ki pou e kont pratik laponyèt lan. Mentenan, konsènan mal laponyèt lan te ka fè, se nou kapab di se de zide resi, paske otrefwa yo te panse ke laponyèt lan fè gason an pèdi virilite l, sa vle di fè l vin mwens gason. De nos jours, laponyèt pa gen kenn rapò ansanm avèk sa. Yo te panse ke laponyèt bay moun sesite, sa vle di li fè moun nan avèg. Ò, si w bat laponyèt twòp ti gason, w ap avèg. Men, pa genyen de zagiman syantifik ki eteye pozisyon sila oubyen ki defann pozisyon sila, nou kapab di. Yo te konn di laponyèt lan tou ba w pwoblèm sèvo, demans, de pwen de vi di sèvo. Men finalman, yo konstate ke laponyèt lan, kisa ki fèt nan sèvo a lè w ap bat laponyèt? Se liberasyon de newotransmetè, de newotransmetè kòm la dopamin, kòm lositosin. Donk, se de newotransmetè ki pwokire lakay moun nan yon santiman de plezi, de bonè, e nou konnen enpòtans newotransmetè sa yo a nan lavi moun. Donk, laponyèt lan, e jiska prèv di kontrè, mefè yo, se de mefè sipoze ke yo ye, e ki pa gen de baz syantifik ki ranfòse pozisyon e tip de moun ki panse laponyèt la gen de mefè sou li. E si nou vle retire kote relijye yo, kote moral, etsetera. Donk, syantifikman palan, m pa gen kenn prèv pou m ranfòse yon lide ki di laponyèt lan gen de mefè jiska dat. Kòman kòmsi ou resevwa eksperyans sa lakay ou, Mesye Doktè? Bon, se tenant compte de mon expérience personnelle konsènan laponyèt lan. Bon, se yon aktivite ke m pratike ase regilyèman e ke ki ban m yon plezi e ke m panse ke menm jan avèk 95 pousan gason, nou jwenn li lè nou te pi jèn. Men avèk letan, e nou vin gen lòt sousi, lòt sousi lavi, lòt preyokipasyon, mank de tan. Men se yon aktivite ki konn pwokire nou de plezi. Donk, m pa genyen de movèz eksperyans de aktivite sa, de pratik sa, ki se laponyèt. Donk, m byen akeyi li. Lè sa mande, pafwa, m pa ka jwenn somèy lannwit, e ke se yon laponyèt ki pèmèt mwen libere m avèk liberasyon, paske m konnen ke li pral fè liberasyon dandòfin e de dopamin, piske m genyen konesans sou sa. Epi nou rantre nan pratik lan, epi peu de tan aprè, nou jwenn somèy, epi laponyèt, tou kòm nonm nan byen fè, li pèmèt yon pi bon somèy, pou pi byen detann ou e pou dòmi ase byen. Ebyen, kòman nou kapab di sa? Laponyèt la an swa, ta sanble l se yon bon bagay. Donk, m pa konnen, se ou k pou di m èske l se yon bon bagay oubyen. An fonksyon tout byenfè syantifikman pwouve de laponyèt yo, nou kapab di se yon trè bon pratik e gen de sosyete, pa egzanp lè Markesen, ke paran yo, yo aksepte ke timoun nan bat laponyèt dès son pli jèn aj. Tankou yo konsidere pik kote timoun nan ka bat laponyèt plis pik lan, an tèm de frekans, se 12, 13 an, kay gason, epi yo bat li tou nan 18 an, wi, yo bat laponyèt lan. Men se nan 12, 13 an, e, non, yo kòmanse bat li lakay gason an, e 12, 13 an, men pik lan se a 14 an, 14, 15 an, yo bat li plis. Gen de sosyete ki pa gen okenn pwoblèm lè timoun nan bat laponyèt, paske sa pèmèt timoun nan gen yon estime de soi, sitou medam yo, pèmèt yo konnen ke gen yon ansanm davantaj yo kapab jwenn nan laponyèt la, yon ansanm de plezi yo ka pwokire tèt yo. Si toutfwa yo pa jwenn sa yon kote, yo ka bay tèt yo plezi sa. Donk, m panse se yon pratik ki pa dwe tabou, se yon pratik ki sipoze menm ankouraje pou nou fè dè edikasyon seksyèl pou jèn yo, pou yo konnen ke se yon pratik ki ap ba yo estime de soi, ki ap avèk li menm, yo kapab gen yon sante mantal, yon bon sante mantal. Donk, se yon pratik k ap pèmèt yo redwi estrès, redwi anksyete. Donk, anfèt, se pa yon sijè ki sipoze tabou, men okontrè. Se tout yon plezi pou nou te kapab gen w nan show a jodi a. Ki dènye pawòl ou t ap kite, oudimwens ki dènye mo ou t ap kite pou oditè, oditris ou yo? Bon, dayè nou vle remèsye Tapin Verite ki ap fè yon travay ke nou estime ki lwab nan kominote a. Non an mache ansanm avèk sa n ap fè a. Se yon ansanm de sijè ki tabou, yon ansanm de sijè gen dè zide resi sou yo, e ke nou ap bat pou nou dekonstwi yo. E fenomèn dekonstriksyon sa yo pa janm fasil, men nou menm nou swete nou siksè, nou swete nou kouraj nan antrepriz sila, pou nou wè kòman nou kapab regle kèk kesyon tabou. Epi konsènan oditè ki t ap tande nou yo, donk ale a la rechèch de konesans kò nou, sa nou vle, epi yon fason pou nou pa gen limit, paske si nou genyen sa nou vle an, sa nou vle bay tèt nou an, nou bay li, e menm nan la vrè vi, nou pral rive kote nan yon nivo, kote ke m di m ap fè tèl ou tèl bagay, m ap prale chèche sa e ke w reyalize l, e se sa ki rele konfyans an swa, e se sa ki ranfòse estime de soi. Donk, pwosesis sikolojik e mantal yo, yo menm yo pa san konsekans. Pa san konsekans. Si w panse ke ou pa ka jwenn tèl ou tèl bagay, ou pral gade nan vrè vi an ou p ap jwenn li. E bon, sikoloji pozitiv, etsetera. Donk, nou p ap antre nan detay sa, men se an gwo se sa nou kapab konseye oditwa w lan pou n fini. Anfèt, mèsi. Nou te gen avèk nou Mesye Doktè Rolex. Lex. Se te yon plezi. N ap swiv avèk nou Tapi Verite sou platfòm Horizon Mega Prod. Rete konekte, n ap jwenn pi bèl e pi bon bagay toujou. Se te avèk nou, prezantatris pa nou, Dania Love. Mèsi, ciao!